Vwala. Apremidi a la, mwen desann nan direksyon jeneral la, se pou m te ka vin remèsye, bay yon remèsiman espesyal a ANL e Depatman Deta ameriken ki voye 25 blende tou nèf pou nou, pou ranfòse kapasite polis la. Wi, nou menm gouvènman an, n ap fè efò, n ap achte machin tou, n ap achte blende pou lapolis la, men nou gon patnè kankou ANL, gouvènman ameriken, ki voye 25 machin pou nou la, nou pa t ka pa vini pou n ba yo respè a, pou n di yo mèsi, ke yo konprann ke batay gouvènman an se yon kesyon sekirite e ke y ap akonpanye. Alò, jodi a, jan nou tout sot wè l la la, m te chita nan youn nan machin yo, 25 blende tou nèf ki pral pèmèt ke nou goumen kont gang yo, ki pral pèmèt ke nou repran katye yo pou ke popilasyon an ka tounen lakay li. E lè n fin fè batay sekirite sa a nan debi ane a, eleksyon tèt dwat nan fen ane a. Sekirite, eleksyon. E n ap remèsye ankò zanmi nou, ANL, Depatman Deta Ameriken, avèk tout pèp ameriken an ki voye 25 blende pou ede nou fè batay sa a. Batay la, se goumen kont gang, pèmèt ke nou repran katye yo, pèmèt ke moun tounen lakay yo, pou ke ane 2026 la se yon ane elektoral. Alò, m ap di, ankò yon fwa, DG, avèk tout wo kòmandman an, m apresye travay n ap fè a, e lè m di nou mèsi pou travay la, e pa nan non m m ap di mèsi, se nan non popilasyon an. Paske pèp la se yon sèl bagay li bezwen. Li bezwen sekirite pou l al lakay li, e chak fwa n chita nan CSPN nan, se yon sèl mesaj mwen bay. Sekirite, sekirite, sekirite. Nou konn kisa misyon nou ye, mwen konn kisa misyon m ye. An nou pran moman sa pou nou di popilasyon an tou, ane 2025 lan se te yon ane difisil. Nou konprann. Men malgre sa, nou pa vle ke yo ta panse pou yon segonn ke detèminasyon nou bese. N ap kontinye travay jou e nwi pou nou ba yo sekirite, pou nou mennen yo tounen lakay yo. 25 blende sa yo pral ede nou nan batay sa a. Ann mete men ansanm. Ann fè inite pou ke nou bay pèp la sa l bezwen an. Sekirite, sekirite. Ankò yon fwa, DG, tout wo kòmandman, Lapolis Nasyonal Dayiti, mèsi anpil. Zanmi nou yo nan ANL, Depatman Deta, avèk tout pèp ameriken an ki peye pou machin sa yo, thank you sir. Epi n ap kontinye mande patnè k vle ede nou yo, ede nou avèk ekipman ke nou bezwen pou ke nou ka bay pèp la premye revandikasyon. Mèsi tout moun, bòn ane e nou pral travay, DG èske w dakò sa m ap di a? Nou pral travay ke lè n ap di bòn ane a, ke 2026 la se yon meyè ane ke 2025 la te ye. Mèsi anpil tout moun. Mèsi. Vwala. Apremidi a la, mwen desann nan direksyon jeneral la, se pou m te ka vin remèsye, bay yon remèsiman espesyal a ANL e Depatman Deta ameriken ki voye 25 blende tou nèf pou nou, pou ranfòse kapasite polis la. Wi, nou menm gouvènman an, n ap fè efò, n ap achte machin tou, n ap achte blende pou lapolis la, men nou gon patnè kankou ANL, gouvènman ameriken, ki voye 25 machin pou nou la, nou pa t ka pa vini pou n ba yo respè a, pou n di yo mèsi, ke yo konprann ke batay gouvènman an se yon kesyon sekirite e ke y ap akonpanye. Alò, jodi a, jan nou tout sot wè l la la, m te chita nan youn nan machin yo, 25 blende tou nèf ki pral pèmèt ke nou goumen kont gang yo, ki pral pèmèt ke nou repran katye yo pou ke popilasyon an ka tounen lakay li. E lè n fin fè batay sekirite sa a nan debi ane a, eleksyon tèt dwat nan fen ane a. Sekirite, eleksyon. E n ap remèsye ankò zanmi nou, ANL, Depatman Deta Ameriken, avèk tout pèp ameriken an ki voye 25 blende pou ede nou fè batay sa a. Batay la, se goumen kont gang, pèmèt ke nou repran katye yo, pèmèt ke moun tounen lakay yo, pou ke ane 2026 la se yon ane elektoral. Alò, m ap di, ankò yon fwa, DG, avèk tout wo kòmandman an, m apresye travay n ap fè a, e lè m di nou mèsi pou travay la, e pa nan non m m ap di mèsi, se nan non popilasyon an. Paske pèp la se yon sèl bagay li bezwen. Li bezwen sekirite pou l al lakay li. E chak fwa n chita nan CSPN nan, se yon sèl mesaj mwen bay. Sekirite, sekirite, sekirite. Nou konn kisa misyon nou ye, mwen konn kisa misyon m ye. An nou pran moman sa pou nou di popilasyon tou, ane 2025 lan se te yon ane difisil. Nou konprann. Men malgre sa, nou pa vle ke yo ta panse pou yon segonn ke detèminasyon nou bese. N ap kontinye travay jou e nwi pou nou ba yo sekirite, pou nou mennen yo tounen lakay yo. 25 blende sa yo pral ede nou nan batay sa a. Ann mete men ansanm. Ann fè inite pou ke nou bay pèp la sa l bezwen an. Sekirite, sekirite. Ankò yon fwa, DG, tout wo kòmandman, Lapolis Nasyonal Dayiti, mèsi anpil. Zanmi nou yo nan ANL, Depatman Deta, avèk tout pèp ameriken an ki peye pou machin sa yo, thank you sir. Epi n ap kontinye mande patnè k vle ede nou yo, ede nou avèk ekipman ke nou bezwen pou ke nou ka bay pèp la premye revandikasyon. Mèsi tout moun, bòn ane e nou pral travay, DG èske w dakò sa m ap di a? Nou pral travay ke lè n ap di bòn ane a, ke 2026 la se yon meyè ane ke 2025 la te ye. Mèsi anpil tout moun. Mèsi.